E sa k ap fèt, bonjou. M fè videyo sa, wè, li fè, bon, egzakteman kounye a 4 è. Non, 5 è di maten, m te la depi a 4 è. Ok? A tout wòb de chanm mwen. M fè videyo sa, se pou gen anpil moun ki konfonn lè nou ekri yon tèks an kreyòl, malgre ke li gen fot ladan l, wi, paske nou pa ekspè nan ekri kreyòl la. Men pa kont ke nou pran swen. Kòm dabitid, woutin sa a, m gen nenpòt 25 an m ap fè l nan lè sa w wè la. Men malgre ke m pa al travay, m toujou vin la nan perimèt sa. Kòm monn lan vin chanje, teknoloji a, jounen jodi a w ka wè m gon background dèyè tèt mwen, elatriye. Ok? Now, sous pa mwen, se la a, wè, se la a li ye. Men li, men sous la. Sa se youn nan sous yo. Ok? Se la a m ale, m ap pran l tou, jan w wè l, jan w wè m pran l, m pran l lan. San ke m pa edite, san ke m pa retire anyen. Ok? M al jisteman nan la a, m feyte enfòmasyon ke m bezwen an, epi, e tout sa. Ok? Youn nan enfòmasyon m te bay yè, se ajan ICE ki t ap eseye rantre nan lekòl Chicago. Wè? M ale nan sous lan, men sa enfòmasyon an te di. Ok? Wè? Se la m jwenn tout detay. Si w ap gade nan background mwen la, talè, m panse m te pataje ekran an, m pa t pataje li, te m pataje l kounye a. E, alright, tout lè m ap pale a, m panse m te pataje l. M te pale de sa a dèyè do m nan. M te ka edite l, nou pa t ap menm wè tout sa yo. Men m ale, m ba li san filtè. Wè, lè w wè m pale de yon bagay, ou wè l an kreyòl, m al nan sous li. Ok? M pa jis al gade sou WhatsApp sa moun ap pataje, sa moun ap lage. Sa ka rive sa m lage a li similè a sa yon lòt moun lage, men pa kont ke sa m lage a se nan sous li m ale. Ok? E pandan 25 an, nou, sa w wè n fè a la, se li n fè. Se poutèt sa yo te ba nou zye non Kaptenn Jaki a. Ok? So, gon ansanm de enfòmasyon ki ap veyikile osi, e tit oubyen nonb de moun yo arete. Fò m di moun yo, pa fè tèt cho. Ok? Depi w gen tps ou nan men w, li apwouve deja, se pa vre? Menm lè ke w poko genyen l, ou te soumèt dokiman an, resi a mache avè l. Gen moun ki konteste m lè m di sa, nan ki mache avèk dokiman an, tankou gon zanmi m ki te rele m yè, li di m, o, di moun yo ret lakay yo. Pa gen sa pyès. Moun yo gen aklè lis moun nan deja kot kriminèl yo ye. Ok? Ou tande sa m ap di? Wè tèm m itilize? Kot kriminèl yo ye? Se yo y ap chache. Se yon ansanm de moun ki gen krim, ki vyole lalwa deja, ki gon stati tanporè, byen si, e wi, konprann? Epi se yo y ap chache. Ou menm ki vin la, ou respekte prensip yo, ou gen tps ou, ke l nan men w, ke l pa nan men w, jis fè kopi papye a oubyen chache papye a, mache avè l, tèt frèt. Se sa n di. Se pa nou k di yo. Ok? Se sa enfòmasyon an bay. Mache avè li, paske priyorite moun yo, se kiyès y ap mare, se moun k ap bay danje nan sistèm nan, se moun ki te bay danje nan sistèm nan, se yo y ap chache. Ok? So, an gwo se sa m ap di n. Wè, m leve a tout wòb de chanm mwen sou mwen, men kote m pran afè m. Ok? Kenbe fèm. Avèk gen zanmi pwòch ki nan domèn nan, ki fè de rechèch prensipal, oubyen ki konn sa y ap pale a, se djòb yo kòm pwofesyonèl, tout sa yo se sous pa m. Men se la, kote w wè m monte la maten an la, jan w wè m fè l la dèyè do m nan la. Hein? Dèyè do m nan la. Men dèyè do m nan la, wè. Pa gen dram, wè. Tout sa yo se navige n ap navige nan enfòmasyon, wè. M kwè w wè l tout la dèyè do m nan la. Tout se enfòmasyon n ap navige nan yo, wè. So, ban m montre w, petèt ekran sa pa t monte, m ap pataje l tou. Ou konprann? M fè l kri, m pa edite, m pa anyen. M ap montre nou egzakteman jan w wè m lè m al dèyè yo, men kote m pran yo. Men, se yon mèt stock te fè deklarasyon sa a. Sa w wè m sot di w talè a la. Ok? Jan arestasyon an te fèt, ki moun yo te pran. Kounye a, lè m di l, si m di l, w ap mande m kote m te ye, èske m te la? Kote m jwenn a bagay sa a? E la, men l dèyè do m nan la. Men l anlè a, ou wè li? Men ok. Kenbe fèm tande. E lè w wè m di yon bagay, m konn sa m ap di a. Ok?